Nou di w mèsi e nou salye laprès ekrit e televize, laprès an liy e ki fè de deplasman pou vin kouvri e pwen de près sa a e o nivo dè rezo. Alò, sitiyasyon ki fè, k ap pwodui nan kominote a ki fè jodi a la nou menm ki se yon nwayo nan kominote a e popilasyon an chaje nou pou nou vin devan laprès pou vin eksplike pwoblèm y ap andire e kote ke majistra Olin Jean Richard aka Patoutou fin kraze meri a, fin kraze tout komin nan, kraze tout enfrastrikti, fin vann tout tèren leta ki genyen nan depatman, ki genyen nan komin nan, ki fin vann tout poto elektrik ke prezidan Jovenel Moïse te pote la avèk moun ki vin fè biznis e otèl nan kominote a. E tout sa yo se de moun ke n ap chèche denonse pou se pou laprès, se pou ULCC, n ap mande JADH, n ap mande FJKL, n ap mande tout moun k ap defann dwa moun, enben pou yo vini nan kominote Wozo, pou yo vin gade kòman majistra Olin Jean Richard kraze meri a. Gade, gade eta yon plas piblik mesye. Gade kòman nou ye la a. Wozo pa gen, pa gen dlo potab pou moun bwè. Wozo se premyè komin kotyè ki genyen nan depatman an ki kreye. Wozo gen 116 an depi, depi ke li komin. Jiska prezan, an bon kreyòl, an bon kreyòl m ap pale, moun Wozo ap bwè dlo menm kote bèf ap kaka. Èske nou konprann sa m di la? Moun Wozo ap bwè dlo menm kote bèf ap kaka. Sa vle di nan gwo twou, pa gen dlo potab pou moun bwè. Lise a la ki gen plis de 30 an degzistans, enben, li pa gen, li pa menm rive nan NS 4. Sa vle di kèlkeswa sa k ap fèt la, se sou majistra li ye, men nou vin rive nan yon sitiyasyon kote ke menm batiman fizik meri a li kraze, epi li pa rekouvri, e answit misye pa gen moun ki ka mande l kont, depi w pale, swa l fè maji dèyè w, oubyen l bay lajan pou l rete. Sa se yon pwoblèm. Anpil nou byen kontan laprès te deja enfòme de kantite kòb sa ki se 1.5 milyon de goud ke ministè de lenteryè te deja debloke an 2019 je kwa pou ke meri, pou ke plas piblik sa te repare. Se pa menm rekonstwi, nou di repare. 1.5 milyon de goud, sa vle di 300 mil dola ayisyen. Lajan sa te debloke, enben lajan sa separe avèk akolit misye yo. Se misye ki, antanke, e se misye antanke chèf komin nan ki pran lajan sa l fè afè pa l. Si w voye je w lòt bò, w ap gade, w ap gade se biznis gaz li ki li fè la. Nou pa gen pwoblèm avèk yon nèg ki fè biznis gaz. Men pa gen pwoblèm. Men kont la, kont, se pou ULCC debake Wozo. Se pou ministè de lenteryè vini pou vin chèche kote, konnen kote misye jwenn lajan sa pou l fè biznis sa yo e kote lajan sa, lajan leta voye pou kominote a, kote yo pase, kisa yo fè, ki yo fè jiska prezan. Men pou menm dlo, menm dlo potab pou yon nèg ou pa ka mete nan zòn lakay ou kote ou fèt ou grandi a la. Non men stupid men. Menm yon, epi menm yon kyòs ki te fèt, ki te konn ap desèvi komin nan, se li menm misye detwi, li sedwi santiman pèp la, apre sa li fè pwòp biznis pèsonèl pa l sou li, li kraze kyòs la. Men konbyen fwa egzakteman? Gen 10 an la. Misye te eli nan menm eleksyon ki te mete prezidan Jovenel Moïse. Eleksyon 2015 yo. Pandan 10 an, èske ou ka enimere pou nou kisa egzakteman majistra yo fè nan komin nan? Absoliman ryen. Misye fè wi. Ala misye fè wi. Misye fè wi. Misye fè, misye fè, misye fè biznis pèsonèl li avèk lajan ki vini pou fè, avèk lajan ki vini pou fè sèvis kominotè yo. Li fè. E sa l fè. Li fè, li pran e poto elektrik ke prezidan Jovenel te mete pou bann kouran yo, li vann yo avèk moun ki vin fè biznis otèl Lasomach nan kominote Wozo. Li fè, li vann mezi tèren ki ta dwe sèvi pou ke pwojè kominotè yo fèt. E pa gen moun ki ka pale, depi w pale l achte w. Oubyen depi l pale li fè maji nan mouda w pou al mouri sou motosiklèt. Ki non 3 majistra ki nan katèl la? Jiska prezan la, depi 10 an, depi 10 an, pa gen 3 majistra nan komin Wozo, moun Wozo pa rekonèt ke gen 3 majistra nan komin Wozo, sèlman misye kap koupe tranche pou kont li. Gade, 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 gade eta vwari a, gade eta plas la. Gon mesye ki se chèf vwari a, chèf sèvis vwari a, misye rele Erlin Preval, misye, li revoke misye, epi gen 7 mwa nèg yo sot peye la, leta sot peye, sela ve di ke ministè de lenteryè, yo sot peye, majistra Rollin kenbe lajan sa epi l fout lòt moun yo deyò kòm chyen, epi l choute bounda yo, epi l pran sèvis meri a l mete l lakay li. Bon, sipozon ke yon moun ta gen yon pèsonèl, yon pwoblèm pèsonèl avèk majistra, èske w pral lakay li pou al pran sèvis la? Se yon bagay stipid. Nou di Wozo se premyè komin kotyè ki gen nan depatman Grandans lan. E nou konnen e Wozo li gen trè wouj ki sou. Pou sa w kraze deja menn. Men si w kraze, ou pa gen pwogram pou li, sa k pase? Gade eta yon komin. Gade yon meri. Gade yon meri. Gade pou nou wè. Gade pou nou wè yon meri. Meri komin Wozo, gade pou wè. Yon meri Wozo menn. Ou kraze meri a. Ki pwogram ou genyen dèyè do l? Wi, m ap kraze. M ap rekonstwi ankò menn. Se pase l pou nou wè sitiyasyon yon komin moun ap viv ladan l. Nou t ap tande TT t ap bay yon jèn yo tiye ki rele Jean Denis, yo tiye Gran Vensan. Yo ta vle pou polis ta monte pou ta al mennen envestigasyon, men ak kisa pou polis monte Gran Vensan pou y al mennen envestigasyon sou jèn sa yo touye a, yo gaspiye a? Nou pa gen yon motosiklèt, gade yon machin, gade yon moto 3 wou men men eta l. Mande pou TT pase sa yo pou nou, pou moun ki tande pale de Wozo a pou yo wè imaj sa, imaj Wozo a. An fen kont, E mwen menm antanke jèn Wozo e ki pase anpil komin, se Wozo ki pi mal nan depatman an. E majistra sa fè 9 an, li fè 9 an se kraze l kraze Wozo. Li pa konstwi. Li pa konstwi ditou. Se vann mezi tè leta, se rantre ladan pran yo pou l ka konstwi byen prive l. Meri sa a, li kraze l pou l pote pou tèt bwa 2 pa 4 ki nan tèt yo pou l al konstwi lakay li. Mezi chèz, mezi se bagay li pote yo al lakay li. Sa a, nou resi di sètase. Fwa sa a, n ap mande, silvouplè, a leta a, retire tenten sa a nan figi nou, bay Wozo yon lòt priyorite. Ankò yon fwa, nou remèsye laprès ki te deplase vin kouvri evènman sa a. Nou panse ke se yon bagay ki fenk kòmanse. An fen kont, nou di 9 move granmoun ki nan tèt CPT a pou vin retire nonm sa a ki rele Olin Jean Richard la ki erije tèt li anba yon sanmdi la. Debri sa, vagabon sa, delenkan sa, dechè imen sa, vagabon sa, degaje nou pou n vin retire misye brèf delè. Si se pa sa, si se pa sa gon move bagay ki pral pase nan depatman, paske rès depatman ka bloke apati di mwa doktòb. Si leta santral pa degaje yo, retire delenkan sa nan figi moun, nou di yo ke rès depatman ap bloke. Mèsi anpil laprès. Epi e pa sèlman vin retire misye nan mèri a non. Se misye merite prizon. Arete li pou l vin bay kont randi komin nan. Sa l fè ak komin nan 10 ans pou l kraze yon komin nan eta sa. E pou ULCC vini. Fòk yo vin fè odit la epi vin fè odit la. E se pa yon bagay an kachèt ki pou fèt. Fòk tout sitwayen konnen. Pou yo pa vin fè yon bagay moun pa, epi nou menm pou nou eksprime volonte nou, pou nou di, aba nonm sa a, nou pa vle l, se pou yo arete nonm lan tou, paske l fè twòp deriv. Gad nou mande pou TT pase imaj sa yo pou nou, imaj Wozo a, imaj n ap pale a, pase l pou nou, pou moun yo ki pa konprann, ki ka tande, yo pa konprann, paske yo pa wè. Nou mande pou TT pase.